Ô divin chef de ma foi, dans ma faiblesse immense, que ferai-je sans toi ? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens Jésus et demeure auprès de moi pendant les jours d'orage, d'obscurité, d'effroi. Quand faiblit mon courage, que ferai-je sans toi ? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens Jésus et demeure auprès de moi. Ô Jésus, ta présence, c'est la vie et la paix. La paix dans la souffrance et la vie à jamais. Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens Jésus et demeure auprès de moi. Jenèf pral jije kriminèl yo e n ap kondane yo. Jenèf ap jije kriminèl yo, n ap pwononse santans yo. Jenèf pral louvri gwo liv la pou n fè apèl mechan yo. Jenèf pral jije kriminèl yo e n ap kondane. Nan tan lontan te gen yon nonm ki te awogan. Yo te rele l Golyat, pa t gen moun ki te kapab kanpe devan nonm sa a. Li touye, l anprizone pitit Izrayèl yo. Sa se mechanste. Jenèf pral jije kriminèl yo e n ap kondane. Nan moman sa gen yon nonm yo rele Leyon Chal. Li touye, l masakre tout pitit nan geto yo. Sa se mechanste l ye. Li touye, l anprizone tout timoun geto yo. Sa se mechanste. Jenèf pral jije kriminèl yo e n ap kondane. N ap salye chak grenn moun ki la aprèmidi an nan non fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Bondye bay, Bondye pran, ke non Bondye beni. Jodi a, nou koube nou byen ba devan kadav chak grenn moun ki mouri inosamman nan Dèlma 75 sou pretèks yo se gang, menm jan nou ap koube nou byen ba devan kadav chak jenn gason ki mouri inosamman nan ravin Pentad. Petèt si yo te gen yon manino nan videyo yo t ap filme a, lapolis t ap di yo touye yon pakèt gang, menm jan sa fèt nan Dèlma 75. Chapo ba pou tout viktim yo. La violence engendre la violence. N ap denonse DG PNH la, Léon Charles, ki rekrite yon pakèt mèsenè nan polis la. Mesye sa yo, se mache fè masak nan katye popilè yo, sou pretèks se operasyon lapolis k ap mennen kont gang ak bandi. Nou vle lemonn antye konnen ke lapolis inivèsèl. Lapolis dan lemonn gen yon jan li opere. Nou vle lemonn antye konnen ke sa Léon Charles ap fè nan lapolis la pa gen anyen pou li wè ak lapolis. Léon Charles transfòme yon ti gwoup polisye kòm de kriminèl san pitye ki pa respekte okenn konvansyon dwa moun. Jan nou te di l deja, La violence engendre la violence. Pwovèb la di, lè w bay kou, pare pou pran kou. Nou p ap fè bak. Nou p ap repliye devan ti gwoup mèsenè ki sòti pou touye tout jenn gason ak jenn fanm nan katye popilè yo. Léon Charles, kilè w ap eksplike nou poukisa ou pa t pote Jovenel Moïse sekou 6 7 jiyè 2021? Léon Charles, ki enplikasyon w, Léon Charles, ki enplikasyon w nan lanmò prezidan Jovenel Moïse? Toutotan ou pa reponn kesyon sa yo, nou p ap rekonèt ou. Léon Charles, melanje ak siwo libanè, met tèt yo avèk nèg ki bay non yo politisyen pou yo te asasinen l anndan chanm lakay li. Nou menm nan Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn manyen tout, nou di e n ap repete l, n ap goumen jiskaske tout asasen ki patisipe nan krim kont prezidan Jovenel Moïse yo e ke yo tout ale nan prizon. N ap pwofite de lanmò Manilo pou n poze Léon Charles ti kesyon sa a. Ba nou lis operasyon ou fè ki reyisi. Sa sèlman m ta renmen konnen. Vilaj de Dye, zewo. Gran Ravin, zewo. Anba Dèlma, nou antre a blende lakay mwen, nou boule machin mwen, nou boule kay mwen. Nou tiye yon pakèt inosan. Men menm yon grenn katouch ou pa t pèdi. Di m ki operasyon w t ap mennen? Operasyon ba Dèlma zewo. Operasyon Lasalin zewo. Operasyon anba Bèlè zewo kote w debake chak maten, ou voye cha blende tonbe tire. Moun k ap vann ti kleren pran bal. Machann k ap vann ti fèy pran bal. Machann k ap vann ti bonbon asirèt pran bal. Di nou, Léon Charles, ki operasyon w fè ki reyisi? Lajan sa w pran nan men boujwa santi, boujwa kowonpi pou detwi fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout lan, n ap di Léon Charles remèt kòb la. Remèt kòb la paske w p ap ka asasinen nou tout. Remèt kòb la paske menm si w ta rive touye n, nou gentan prepare larelèv pou goumen kont ou. Paske batay n ap fè jodi a, li plis ke yon senp batay kote ke pou nou siviv, men l se yon batay pou n libere tout yon pèp de 85, de 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi a nan men l. Jodi a n ap goumen paske gen 50 pousan pitit malere, malerèz aprè etid primè ki pa ka kontinye etid segondè yo. Jodi a n ap goumen pou moun nan Sid, pou moun nan Nip, pou moun nan Grandans, pou Leta ba yo kredi plis pase demi milyon goud. Konsa, moun sa yo ap kapab rekonstwi kay yo ke tranblemanndetè lan kraze. E moun sa yo, nou konnen chak peyizan se yon antreprenè yo ye. Peyizan yo ap jwenn kòb pou yo fè elvaj, peyizan yo ap jwenn kòb e pou yo plante, peyizan yo, y ap gen ase lajan e ke pou yo rekòmanse fonksyone jan sa te ye dan le pase. Sa yo, lajan sa yo, e pa yon lajan ke nou ap mande Leta ayisyen pou fè nou kado. Se yon lajan nou konnen ki disponib nan FDI. Se yon lajan nou konnen ki disponib nan Bank Santral. Se yon lajan nou konnen ki disponib nan ona. Petèt, si tranbleman de tè lan se te moun ki rich yo l te frape, si se te 5 pousan moun ki gen richès peyi a, sa nou rele boujwa yo, e ke tranbleman de tè lan te frape, nou konnen Leta t ap gentan pare non sèlman pou prete yo lajan, epi pou ba yo franchiz dwanyè. Jodi a, se malere malerèz nan Nip, nan Sid, nan Grandans ki viktim. Nou pa santi prezans Leta kot moun sa yo. N ap pwofite de lanmò Manilo pou n di chak grenn moun ki la, batay sa n ap mennen an se batay pou libere peyi a. Batay sa ke n ap mennen an se yon batay pou ki fè jenn fanm a jenn gason, aprè yo fin fè etid yo, yo kapab jwenn yon kote pou yo travay san yo pa oblije ap kanpe devan moun, men il sifi ke yo konpetan e ke yo kapab jwenn travay. Batay sa ke fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout ap fè a, se yon batay pou ki pèmèt ke lemonn antye wè pèp ayisyen an yon lòt fason. Paske nou trè lèd nan zye lemonn. Lè n ap gade imilyasyon frè ak sè nou ap pran anba pon Texas, sa sifi pou l ta revòlte nou. Men, n ap di, imilyasyon sa yo moun yo ap pran anba pon Texas lan, se pa yon bon maten pèp la ap leve kouri kite peyi a. Se depi 1804, mechan yo pran ekonomi peyi sa an otaj. Gen plis pase 50 an depi gwoup moun sa yo, movèz gouvènans, mennen peyi a nan yon eta de povrete ekstrèm ki fè jenn fanm a jenn gason oblije kouri al Brezil, al Chili, al an Repiblik Dominikèn. Si nou pa t vòlè lajan CIRH la, si nou pa t vòlè lajan Petwo Karibe a, si nou pa t vòlè tout èd peyi a resevwa nan men lòt peyi, si nou t ap panse avèk moun ki pi mal yo, moun ki nan katye popilè yo, moun nan Site Solèy, moun nan Wòf Jeremi k ap dòmi menm kote ak kochon, si n te reflechi a moun anba Dèlma, Dèlma 2, Dèlma 4, k ap twalèt nan sachè pou voye nan kanal òfelen an, si n te teni kont de jenn fanm ak jenn gason ki nan mizè, jodi a nou pa t ap vòlè lajan sa a epi pou n fè pèp la ap mache pran imilyasyon dan lemonn antye devan moun e ke lontan nou te pi bon pase yo. Ankò yon fwa, e Manilo ale, Manilo ale, li kite chagren nan kè chak chèf nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Pou Léon Charles, Manilo te kapab yon bandi. Pou Léon Charles, Manilo te kapab yon chèf gang. Men pou nou, fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, Manilo se te yon konbatan. Pou nou, nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, Manilo était mon frère. Se poutèt sa, lè frè w pran kou, ou gonfle ponyèt ou epi w gade vè lavan. Tout moun ka tonbe, pa gen moun ki pa ka tonbe. Men lè w fin tonbe, se ret atè a ki pi grav. N abitye pran kou nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, e nou toujou leve. E n ap toujou leve. Paske batay n ap fè a se batay pou libere tout on pèp. Batay n ap fè a se batay pou libere chak grenn moun ann Ayiti ki ta renmen wè yon lòt Ayiti, yon Ayiti kote gen travay, yon Ayiti kote gen sekirite, yon Ayiti kot dyaspora yo kapab antre vin envesti, yon Ayiti kote ke ki pa gen moun k ap kidnape moun, yon Ayiti kote ke nou kapab bat lestomak nou e ke nou di nou fyè dèske nou se Ayisyen. Ankò yon fwa, Léon Charles, misyon an, ou echwe. Misyon pou kraze fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout la. Léon Charles ou echwe, ou pa rive bay pèp la sekirite. Moun yo ap viv avèk kè sote, ensekirite a tout kote, moun pa ka mache, y ap kidnape moun tout kote. Kisa w fè pou anpeche ke yo kidnape moun nan peyi a? Men, olye pou ta mete yon plan sekirite, pou ta bay moun yo sekirite, paske yo peye lajan taks yo pou sa. Tan pou ta chache bay pèp la sekirite, ou prefere pran lajan nan men Boulos e ke pou asasine Jimmy Cherizier. Men se byen konte mal kalkile, nou di l deja, nou pa vin fè ti sale sou bout tè sa. On jou fèt, on jou w ap mouri. Men chak jou nou mande gran achitèk la pou l ba nou fòs pou n mouri zam alamen. Chak jou mande gran achitèk la fòs. Pa janm kite e ke yo pran nou an lach, men kite nou mouri pandan n ap goumen, paske lè w mouri pandan w ap goumen, nou rete kwè ke nanm nou prale yon lòt kote, paske nou pa mouri an lach, nou mouri an sòlda. Léon Charles, ou echwe nan misyon w te gen pou sekirize pèp sa, ou echwe paske w mache fè masak nan katye popilè, Ou echwe paske w tiye yon pakèt moun nan Dèlma 75 sou pretèks yo se gang. A leksepsyon de Manilo nou kapab di ki te gen zam nan men l. E sa fè l ou ka rele l bandi, ou ka rele l chèf gang. M ta renmen Leon Charles bay lis moun ki mouri nan Dèlma 75 yo kòm bandi ankò. Menm jan ou tiye yon pakèt jenn ti atis anndan lavil Pentad. M ta renmen w bay lis moun ki bandi yo, paske nou poko janm wè on fwa ou arete yon bandi epi w prezante l bay laprès. M poko wè on fwa ou arete yon bandi e ke ki t ap nwi peyi a. Okontrè, ou kolabore avèk yo chak jou. Léon Charles ou echwe, ou asasinen Manilo e sou pretèks li te bandi, li te gang. Men non sèlman n ap mande demisyon Léon Charles, men nou pral pote plent pou Léon Charles tou. Se sa k fè n ap konsilte yon kabinè avoka e ke tout moun ki mouri nan katye popilè yo de fason inosan e ke nou ap pote plent kont Léon Charles pou krim ak masak ke l fè sou popilasyon ayisyèn nan. E nan moman tristès sa, nou pa gen plas pou moun bat bravo, nou pa mande okenn moun pou yo bat bravo pou nou. Okontrè, ann gonfle ponyèt nou, epi ansanm, an nou mennen Manilo ale. Mèsi anpil.